Ey, ti cheri, vin pale w silteplè. Wi, ou menm menm B. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bonsoir. Bonswa cheri, kòman w ye, w anfòm? M anfòm, m anfòm. Eskize m wi cheri pou kesyon an, kote w prale w prese konsa a? M nan wout mwen. Oh, mwen pale avè w epi konsa w reponn mwen, sa gen yon chimè konsa? Se pa chimè non. Si w ap pale, pale rapid, gen bagay serye m al regle la. Koupe sa a mwen tanpri. M pap ba w manti B, kòm pou la premye fwa m wè w ap pase, si m di w sa w ka panse manti, ou konnen m gentan atire m nan ou. Kòman ou atire nan mwen an? Sa k rele konsa? Ou wè sa m pral di w la, m pa ta swete w pran l mal, m pap ba w manti, m renmen w. Ou renmen m? Men poukisa w gade m konsa? M twò lèd pou m ta renmen w? Boy m rele, e pa mwen k rele Jean Robert a non. Oh, kòman w ye konsa? Men poukisa w di sa? Se pa ou k rele Jean Robert a, pouki? Non, m di w sa. Non cheri, si w ka di sa, sèke pou yon rezon. Talè, repete sa w sot di a ankò, sa w sot di talè a. Silteplè, kòm pou la premyè fwa, eseye kwè m pap ba w manti, m renmen w. Ou renmen m? Si m te renmen m ou menm, m te fèt atansyon. Ou pa egare, fèt pral rive, ou genlè pran m pou makak?